Ale di fanm bouch mwen an misye te bezwen m kraze la. Lale. Gade m ta fann tèt li menm. M ta kite an travo nan chanm nan. Gade m ta, gade m ta kite an travo nan chanm nan. Li vini, li vini menm. Lò gade kite menm. Ah. Lache mwen, mache ak tout kalite bagay yo nan beny m la. Gade. Men byen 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 sakajou. Non, m pa nan rans, wè lè m ap frape fanm, frape fanm. Ap aranje w, ap aranje w. Ban mwen mesye bagay la. Fuck! Cheri, kote w sot ak bout krab sa? Sa ap la. Di m sa m Gade, gade, gade. M pral di se yon frè m. Mete, mete ke w avèg. Fè tankou w avèg. Fè tankou w avèg. M pa abitye avèg. Cheri, oh, bon depi w ap vin la ou pa rele m ou di m sa. Oh. Mwen la, mwen la. Kote w pral la? Tann mwen cheri. Ki vwa m tande la a, Kati? Ki nèg sa? Mawoula vin atò? Wi, mennaj mwen an vini. Oh, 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 sa vle di Mawoula vin nan kay la. Esplike m, ti frè, esplike m. Ban m. Frè m li ye cheri, li vin sot Ayiti. Ban m manyen men Mawoula pou m wè si men pa près. Kote w ye la, Kati? Li avèg mwen, mwen si l avèg. On avèg li ye cheri. Kote w ye la Kati kot mariw la? Men mwen, men marim nan men li. An mariw genlè misye zo paske m santi m pa jwenn anyen non. Misye genlè avèg vre wi. Oh bon m diw li avèg cheri. Misye genlè zo m santi m pa wè m pa on sèl menm manyen. Sak gen la freo? Anben m pa ka m pa ka pède mwen freo. Rete la. Pase m ti dlo, pase m ti dlo. Pa poze kesyon pou ta tonbe. Chita la wap tonbe wi. Chita byen sou chèz la pou pa tonbe. Ou konnen li poko abitye, li apèn avèg, li fèk avèg menm. Bagay sa, bagay sa bon non. Kati kot baton mwen Kati, kot baton mwen Kati. Li gen randevou an. Freo ou pa bezwen, ou pa bezwen enkyete w demen si Dye vle ou pral lopital avèw tande freo. Ok, ok, kot baton mwen. Chache baton mwen. Antouka cheri fòl fon yon fason pou li wi. Wi bebe, se sak fè li la wi menn. M pat gentan rele w pou m te di w sa. M pap baw manti cheri, ou konnen m fon yon semèn travay menn. Ou te manke m anpil menn. Wi bebe. Men an pasan m gon bagay m di w m pa vle pou avèg la tande non. Sa k pase? Paske ou konnen li avèg men li tande. Mennaj mwen wi li men se ti frè m. Men nan moman e ti frè w men ou pa tout bagay pou esplike devan sè w e frè w non. Non li pap tande bebe sa k pase? Antouka cheri m pap baw manti depi lè m nan travay la. Balèn di yo m cheri, voup voup balèn di m kanpe. Pa di m. Bon sa balèn di yo ap mande la kounya la? Ah ou konnen l mande tou. Esa ui ay bebe. Kati, Kati, Kati. Esa m konnen depi m mande w pou n al anndan chanm, Kot Kati? ou gentan gen vant fè mal, m konn sa. Kot Kati? Men mwen. Max talè. Sa w gen la, sa w gen la Kati? Vant mwen ap fè mal. Misye baw kou, misye wonfle w. Bebe, bebe, vant mwen ap fè mal. Ann antre, ann antre, m al mete w kouche. Ann ale, ann ale, ann ale kouche, ann al kouche. Ann al kouche. M pa ka mache, m pa ka mache. Kite la toujou. Wouch. Baby. Pa gon lè m bezwen kraze fanm sa men se pou fanm sa pa di konsa. Oh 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 Kati On bèt ou genyen Kati ou malad Kati ou kraze Kati. Bay vag tande Max. Non non map di manman sa wi depi m fin geri map pote manman m tout lopital. Cheri m pa santi m Anben ok kòm ou toujou gen vant fè mal ou menm anben an mèt pran frè w la avè mèt pran kenbe men frè w la ansanm avèl. Ou pa ka malad pou lap di w balèn djo balèn dja. M pa prete non paske nan moman m vin la e pou balèn djo e pou tou a m te vini m pa vini. Lè mwen fè m ap rele w tande cheri. Anben ok anben antre avèl non m ap pran yon bagay anndan la. Vant ou kap fè w mal konsa Kati? Oh Jezi oh Jezi oh kot mwen Kati kot mwen oh papa letènèl oh. Antoulèka jere misye mwen tande pase Wi m ap rele w cheri. Fè pridan wi. Anben ok. Kèt mesye, pa gon lè m vin kot fanm sa mesye pou fanm sa pa gon vant fè mal pa gen pa gen règ non mesye. Tonnè boule m pap fout deplase la map fò m rete la pou m tande pou m tande yo sa k pral anndan. Ale di fanm bouch mwen an misye te bezwen m kraze la. Gade m ta fann tèt li menm. M ta kite an travo nan chanm nan gade m ta gade m ta kite an travo nan chanm nan. Li vini, li vini menm. Lò gade kite menm. Kati. Cheri. Kiyès k ap pale la? Baby m pran sot ale wi bebe. Kiyès k ap pale la Kati? Bebe cheri m nan tounen ankò bebe. An nèg ou dous kwa. Nèg ras manman m sa yo. Nèg ou renmen anpil la. Bebe kòman kòman. Nèg ou renmen anpil la k parèt la. Kon nèg ou renmen pa gen anyen. Cheri kiyès ki parèt la cheri? Gade lè ziyèz sa non li fè pòz li gen vant fè mal bann ras manman m sa yo. Kote misye kote misye? Cheri esplike m sa misye pou. Cheri m pa di w se frè m li ye cheri. An kote m e te pòt la m te rete wi. M t ap tande tout bagay sa yo. Depòt la te ye cheri. Sa. Bann ras manman m sa yo. Wè tonnè boule m e kay la pou fout kite pou nou nan kay la. Bann yanm yanm. Cheri vant m ap fè mal wi. Felisitasyon men nèg la di w l ap kite kay la. M ap pi alèz. Lè m parèt m nikman pull up cheri. Bougouni epi sa w tande a. Bakchat ki te mele m a malpwòpte a, li la toujou, li pa gen bèt pase m. Men dayè tou, dja ou konnen li te konn peye kay la, dja depi l ale li p ap peye kay ankò, dja dosye sa pral sou kont ou. Ou pral peye kay, ou pral okipe misye. Kanpe, kisa m pral fè Katia? Al dèyè rad ou pou vini avè l. Kanpe, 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 kanpe. Non, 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 an nou tounen, tounen premye paj la. Ou pral viv a madanm. Men pran rad, ki madanm, m pa fout gen madanm mwen menm. Manman, manman frenk, manman, ooh, manman.